Bonjour mes chers amis, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, gras a Dye. Nou konnen non pa m deja, se zanmi nou Sheila. Ok, jodi a nou vin fè yon ti vlog la, m pral Karouli, mwen vini avèk tout papye yo. L ap chwazi, epi pou l reponn kesyon an. Epi si l pa reponn, men lalwa yo la, pou l al manje bout lalwa. Pou l al manje lalwa. L ap pran bout lalwa pou l manje. Fan yo, m antrave la, eh. Ok, mwen m salye moun yo, Karouli chérie. Bonswa tout fanatik yo, bonswa chak moun ki gentan abòne deja, e chak moun ki poko abòne, e chak moun ki pral abòne. Jodi a nou vini a yon vlog. E anplis m panse tout moun konn non an deja. E sak pou w konnen tou, mwen se Karouli chérie. Ou konprann? E m ap mande nou abòne, pataje, like. E yon moun tou ki poko abòne, e vizite chanèl Karouli chérie a. L ap gen de plezi, l ap gen bèl bagay pou l gade. E n ap vin ak de bèl bagay pou w wè kote nèg ap bat nèg san manyen. E sa k bèl la, nèg ap bat nèg san manyen. Al sou Karouli chérie w ap wè. Nèg ap bat nèg san manyen. E tout, wè, gon bagay ki di w gen gwo nèg pase gwo nèg. E si w al gade, w ap ri e l ap fè w kontan. Dakò, e nou se Karouli chérie, jodi a nou vin nan yon vlog. E kote ke ti papye sa prepare pou nou fè yon vlog jodi a. Pou nou met sou chanèl Sheila, Sheila and Karouli, e nou gen lalwa tou ke nou pral fè Sheila manje lalwa jodi a. E nou pral gade pou nou wè fanatik nou yo. E m swete nou abòne, e like, pataje, e m ap mande nou, e nou chak tou ki poko abòne, pataje l pou nou, paske nou konnen kòman sitiyasyon an e kòman bagay yo ye. Ede nou, e konsa tou Bondye va beni chak moun ki fè sa pou nou, dakò? Tchaw, rete avèk Bondye. Pou nou abòne avèk chanèl la, n ap peze ti klòch wouj sa a, n ap wè li vin tou nwa, se konsa pou nou abòne avèk chanèl la. Abòne, like, pataje, kòmante. Kòmanse, pran, ban m wè konbyen papye gen la, gen 3, gen 7 papye. Ok. Non, pa 7 non, gen youn anndan sa. Gen 8 papye. Gen 8 papye. Chak moun ap soti a 4, men se ou k ap chwazi. 4. Ban m pran 4 pa m nan. Non, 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 non. W ap annik chwazi la. M ap chwazi 4 pa m nan. Non, ou p ap chwazi 4. W ap annik pran youn. W ap pran an premye, apre sa m ap pran jiskaske tout fini, nou chak ap pran 4. Pa m nan di 8 fwa 8. Wi, zanmi m yo, n ap fè yon ti panse avèk panse yo, paske ou konnen. Pa m nan di 8 fwa 8, 8 fwa 8. E, w ap reponn e m ap tou di l. Non, e ou k ap di l, 8 fwa 8, konbyen li ye? 64. Ah, ok. M gen? Ok. Sa se yon premyè gen m fè, m depoze. Mete l lòt bò, wi. Ok, kounye a m pral pran youn. Oh, mwen jwenn 9 fwa 9. 9 fwa 9, 81. Gen lòt toujou, wi, zanmi m yo. Pa gen lòt ba yo. Gen lòt toujou, wi. Jwenn 7 fwa 7. 7 fwa 7, 49. Hey! M kòmanse lage sou yo la. M pran lòt la. Oh. Mwen jwenn 9 fwa 8, 72. Ok. Gen lòt toujou. Ba yo rèd toujou. N ap vin a ba yo. Bon. Rantre nan manman penba. Rantre nan manman penba, fan yo. Fò m di nou, la nou jwenn vèb èt. Enperatif. Enperatif. E vèb èt enperatif se que je sois, que tu sois. Fò w di m si m ap byen mache. Que tu sois, qu'il soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'ils soient. Ok, guys, kounye a li pral bwè lalwa. Toma, toma, toma. Men, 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 men. Ale, bwè, bwè, bwè. Ou ban mwen, ou konn ki vèb ou ban m la? Ou ban mwen vèb èt o sibjonktif prezan. E vèb èt ou ban mwen la. Fanyo, m p ap ba w manti. Bagay sa si tèlman anmè, Fanyo, m p ap ba w manti. Bagay la si tèlman, m gentan fè 3 pati genyen la. Sibjonktif ou ban m la. Ah, sa, ban m pran ba w, e mwen k ap pran ba w. Fanyo, m mouri jodi a. Bagay sa fè m pa ka manje apremidi a, Fanyo. Men, men, cheri. Gentan pèdi la, cheri. M te di w ap pran l anvan, ton. Men, pran. Fanyo! Senyè la kite m pran l. Li anmè. Li gentan pèdi la, kounye a se mwen ki pral pran. Oh, veye m ankò. Fanyo, lanmè. E ba, e. M poko pran nan vèb non. Sa se 7 fwa 8, 56, je crois. Je crois. Je crois. Ya. M byen si sa. Èske se vre? N a di m si se pa 8, si se 56, si se pa 56. M pa konèt. Ok, kounya w jwenn. Ah, ok. Kounya l ap genyen, kounya. A men Fanny, jodi a, kounya, m pral gen la. Fanny, Fanny. Men dènye kreten a pou mwen. Fanny, m poko ka pale, non bouch mwen mè. Fanny, jodi a, mwen gen, m ap genyen kounya, fò l ta bwè lalwa tou, si l pèdi. Que je sois, que tu sois, qu'il soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il soit. Yes. Kounya, m soti jwenn yon sèl vèb. Kounya mwen menm mwen jwenn vèb parler. Au impératif. M pa konn si n ap byen wè li. Impératif. Vèb parler au impératif. Se parle, parlons, parlez. Wè, genyen, m pa soti Panyòl genyen, li pa wè lalwa. Ok, n ap vini avèk lòt vèb pou nou toujou. N ap vini avèk plis vèb nan jou sa yo ki pa twò lwen toujou. Sa se nimewo 1 an. 2 a ap vini nan menm stil sa ankò, zanmi m yo. E m ap mande nou, nou menm ki poko abòne, abòne e pataje paske nou konnen pwosesis la long. E chak fwa ke nou fè l konsa, se pou kòmsi nou fè l pou nou toujou gen ankourajman lakay nou. E chak fwa ke ou menm tou k ap gade l, e abòne avè nou, ba nou like la, e konsa tou abòne, fè, si chanèl si w potko abòne, fè chanèl sa se chanèl pa w la li ye. E w ap jwenn de bagay tou, de bèl konsèy, e gen de bon ji natirèl, de bèl kesyon sou li tou. K ap ede w, ou konprann? Men a tout m ap pale la, m p ap ba nou manti. Li si tèlman mè nan bouch mwen la, fan yo. M pa pran, m pa konn pou lòt semèn si m ap pran. Abòne, e like, pataje, e kòmante. Kite yon kòmantè pou nou. N a al gade, n a di m èske m te genyen premyè fwa, èske m te pèdi, èske sa m di yo bon, èske sa m di yo pa bon, èske sa l di yo bon tou. E nan kòmantè a, m panse ke n ap kite l pou mwen. E m ap jwenn yo. Ou konprann? M ap mande nou abòne e pataje l pou nou, dakò? E m ap mande nou menm tou ki poko abòne e abòne ansanm avè m e vire sou chanèl Carole a. Konsa n ap jwenn de bagay tou ki pou fè nou plezi. N ap abòne a Carole e abòne a Sheila. Konsa n ap ban m ankourajman. Lè chak fwa ke nou gade nou abòne, nou like li, nou kite kòmantè, nou ban m ankourajman pou m fè sa m ap fè a. Ou konprann? E mwen remèsye nou chak moun ki pral gade videyo sa, chak moun ki poko gade, ki pral gade l e chak moun ki pataje l. Mwen remèsye nou dabò, dakò? Ciao! À la prochaine zanmi m yo. Carole bwè lalwa mwen menm m pa.